Nan videyo nou pote pou jodi a, nou vin montre w kòman pou kapab elimine ID nan yon telefòn. Si n ap swiv la, mwen gen yon telefòn Samsung J7 nan men m la. Bwen, nou gen anpil videyo sou chanèl la ki montre kòman pou kapab elimine ID a sou telefòn nan san ou pa gen yon machin. Men nan videyo nou pote pou jodi a, nou vin montre w kòman pou kapab elimine ID a nan mwens ke yon minit avèk yon laptop, yon òdinatè, trè fasil. Pa bliye m ap kite link aplikasyon an nan deskripsyon videyo a pou ou, konsa pou kapab telechaje l byen fasil. Pa bliye premyeman, nou ap rantre la, n ap dezaktive antiviris nan machin nou an pou l pa elimine aplikasyon an. Vwala, m ap fè klik la, tout moun deja konnen. Ou prale la, ou dezaktive antiviris la. Pa m dezaktive. Vwala, m ap rantre nan kapèt kote mwen gen pwogram lan telechaje a, paske ou menm lè w fin telechaje l tou, w ap gen aksè pou kapab antre nan kapèt la. Mwen pral nan download link aplikasyon an. Aplikasyon an li rele Samfi Tool, Samfi Tool, Samfi Tool, Samfi Tool. Èske m pa pase l? Samfi Tool V 3.31. Mwen fè 2 klik sou li, mwen fè klik la, mwen ba l nan sa, Samfi Tool FRP nan sa la, mwen fè 2 klik pou l kapab ouvri. Mwen di wi, aksepte. Vwala, ann minimize pati sa. Li mande èske n ap aktyalize vèsyon an, nan petèt gen yon aktyalizasyon nan sa, vèsyon 4.9 la. Nou di non, nou p ap aktyalize l, nou kite l nan sa. Pa bliye pou n kapab fè pwosesis sa, n ap bezwen gen yon kab epi pou n kapab konekte nan òdinatè a. Vwala, si n ap swiv la, mwen konekte kab mwen nan òdinatè a. Ann ouvri telefòn nan pou n kapab wè. Vwala, si n ap swiv la, nou wè se yon Samsung J7. N ap J7, n ap ret tann telefòn nan fin ouvri. Se trè fasil, trè fasil, nan mwens ke yon minit, w ap kapab elimine ID sou telefòn ou san pwoblèm avèk yon machin. Pa bliye nou gen lòt fason ke ou ka elimine l san w pa gen machin, men sa ap pran plis tan. Men pou yon moun ki gen òdinatè, ki gen laptop, se trè fasil pou kapab elimine ID a nan telefòn ou. Vwala, si n fè kontinye, nou wè la li di nou, li bouton sa a pa vizib, nou wè nou pa ka fè kontinye, sa vle di telefòn nan gen ID ladan. Depi w wè ou rive nan pati sa, bouton an pa vizib, ou pa ka fè kontinye, sa vle di telefòn nan gen ID, li mande pou konekte nan yon rèd wifi. Bon, pou nou fè pwosesis sa, nou pa bezwen konekte nan rèd wifi, anyen menm, sèlman n ap bezwen machin nou avèk pwogram lan, nou konekte telefòn nan. Si n eseye konekte l, vwala, mwen konekte telefòn nan. Nou wè la, nou gen yon USB ki konekte nan machin nan, li di nou Galaxy J7, Galaxy J7, vwala. Vwala, nou wè nou gen yon mobile USB modem 12 e Preltocom 48. 48, si l pa ta pale, si l pa ta prezante la, w ap fè klik nan ti flèch desann sa la, klik la, epi, vwala, si toutfwa w ta konekte, li ta parèt konsa, w ap fè yon klik nan ti flèch desann sa la, nou wè Prelto telefòn ki konekte a, si l ta dekonekte, n ap wè li pa gen prezante la, imedyatman nou konekte telefòn nan, l ap prezante. M ap kite link aplikasyon sa pou nou avèk driver Samsung lan nan deskripsyon videyo a pou nou, pou nou kapab enstale driver Samsung avèk pwogram sa. Vwala. La nou gen telefòn nou konekte. Vwala. Ebyen, pou nou kapab fè sa, nou prale nan telefòn nan kounye a. Pandan li konekte, vwala, nou prale kote nan apèl ijans lan, kòmsi nou pral fè yon apèl. Lè nou rive la, n ap senpman bezwen make etwal, dyèz, 0, etwal, epi nou fè dyèz ankò. Vwala. Imedyatman, l ap voye nou nan meni sa. Ann refè l pou nou kapab wè ankò yon dezyèm fwa. Nou prale nan apèl ijans, n ap fè etwal, nou fè dyèz, nou peze 0, nou fè etwal, epi nou fè dyèz ankò. Vwala, l ap voye nou nan fenèt sa a ki se mòd ADB. Vwala. Lè nou rive la a, nou prale kote ki di Remove FRP nan premye anlè la a. La a nou fè yon klik, Remove FRP. Ann swiv. Gade pou n wè konbyen minit sa ap pran. Si ou ta gen machin ou fin enstale, tout bagay pwograme. La a li di nou, ale nan telefòn nan, fè etwal dyèz 0 etwal dyèz, nou gentan fè l deja, epi ba l oke. Oke, nou fè oke, nou gentan fè l deja nan telefòn nan. Vwala. Se menm sa li di nou pou n kapab fè nan telefòn nan. Ann ret tann. Vwala, nou wè nan telefòn nan, gen yon mesaj ki prezante, li di nou, pèmi deplasman Pòl Wè Sevè. Nou prale la, nou nan ti kazye sa, nou kwoche l, li parèt an ble la, epi nou fè asèpte. Vwala, nou fè asèpte, nou kite l la. Vwala, pwogram lan li menm, l ap travay, l ap fè travay li pou kò l. Nou pa bezwen pase pil chema ke nou konn ap fè pou kapab elimine l atravè de manwal san ou pa gen laptop. Si nou wè, n ap gade la, nou wè telefòn nan ap move, l ap mache pou kò l. Se pa mwen menm k ap fè anyen ladan l, se pwogram lan ki jis ap fè travay li. Vwala. La a nou wè telefòn nan fèmen, li pral redemare. Si n ap gade la, nou wè gon ti mesaj ki moute, li di nou FRP, li di nou kont Google la remove siksè, li byen sòti, li byen fèt, pwosesis la byen fèt, li byen sòti. A di, la li di nou pou desarrollador e mèt pwogram lan, si n ap fè l kado, yon 5 dola, 2 dola, 3 dola, nou ka di wi, l ap voye nou kote pou nou kapab peye l. Men, si nou pa p ba l anyen, nou ka di non. Ok. N ale la. Si n ap swiv la, nou wè telefòn nan ouvri nan men m la. Si n ap swiv, vwala, nou wè nan mwens ke yon minit, nou gentan genyen telefòn nou elimine Ayiti a konplèteman. Se byen fasil, trè fasil pou kapab elimine Ayiti nan telefòn nou san pwoblèm nan mwens ke yon minit. Ebyen, se tout sa nou te gen nou te pote nan videyo a pou ou. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Aktive ti klòch notifikasyon ou pou pa pèdi pwochèn videyo ki pral poste sou chanèl la. Epi pa bliye kòmante, di nou ki telefòn ou gen nan men ou, ki telefòn ou genyen ki gen Ayiti, kòman nou kapab ede ou, kòman nou kapab ede w elimine Ayiti a sou li atravè de debloke, nou debloke telefòn tou, nou fè videyo, montre ou kòman pou kapab dekòde telefòn, flache telefòn, epi elimine Ayiti, e fè bypass nan iPhone. Pa bliye kòmante, like, pataje videyo a. N ap wè nan yon lòt videyo.